Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye guys? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou di bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, bonjou, bonswa tout moun, a tout fanatik Lumène yo. Si nou wè kamera ap souke la, se kenbe m kenbe l paske m nan machin nan, m poko enstale kamera a. Guys, nou vrèman apresye sa. E nou pran yon ti tan pou n di mèsi a tout grenn moun ki toujou ap abòne. Chak jou m leve, m toujou jwenn abòne m yo ap ogmante. Nou di mèsi avèk ou guys, paske se gras avèk ou menm ki fè jodi an nou rive nan 1453 abòne. So, no matter what, YouTube poko peye nou, but nou ap still travay. Pa mete lajan o priyorite, ok? YouTube poko peye nou, sa pa vle di nou pap fè videyo. Paske fanatik, fanatik fidèl nou genyen, menm ke nou poko fè kòb nan YouTube, n ap toujou voye videyo, paske plezi an avan tou. Ok, timoun, poukisa m vin la jodi an la? Talè konsa la, m pral montre nou Baby, m avèk Baby nan machin nan, men m fè l desann pou l al pran kesen lekòl. L al pran kesen lekòl la la, li pral antre nan machin nan talè. N ap wè Baby talè la, paske nou gen lontan nou pa wè Baby nan sou chanèl la. Li pa t gen tan menm pou travay li, li te vrèman konble. Ok, jodi a l off, jodi a m tou kenbe l la, dayè se l ap off ankò, m ap try m wè si m a fè yon lòt videyo avè l demen si Dye ve. Si m kapab prepare yon prank pou Baby, m poko konn kisa m pral fè la, men m vle panse pou m fè yon prank sou Baby. E jan m di nou an timoun, m pral pran vaksen an la, e travay la pwopoze m ni pou m pran, men m pa t vle pran non, men si w pa pran vaksen an, y ap revoke w, y ap fè w kanpe travay. So, mwen genyen 2 jou devan m la pou m pa travay si m pa pran. M ap oblije al pran jodi a, men pou bagay m te vle. Moun ki pran deja yo, genyen bon tou, genyen, m kwè e 2 vaksen. Gen youn yo apwouve, gen youn ki kòmsi moun yo pè pou yo pran. Men, e sa yo apwouve a, e li m pral pran, m panse ke l ap, li p ap fè m anyen, ou konprann, ou konn kè sote, moun toujou ap di w, o wi vaksen an pa bon, si nou pran vaksen sa, nou p ap dis, nou p ap dat, n ap mouri, y ap kontwole nou, y ap ban nou ti kamera, bagay dis. Tout bagay sa yo te vin fè ke m pè pou m pran vaksen an, men ou konnen, ou pa sou kont tèt ou lè w wè w ap travay, w ap travay, ou konprann, ou pa sou kont tèt ou, sitou jan mond lan ye a la kounye a la, ou pa ka pa pran vaksen an. Menm nan yon restoran m ale, poutèt m pa pran vaksen an, yo pa kite m rantre. M al nan yon Burger King, m al achte yon bwason, ok, m desann yon bòs, m al achte yon bwason, kounye a m te bezwen bwè bwason an, m di èske m ka fè yon ti tan nan plas la, yo di m non, m p ap ka chita. Pou yo mande m kat vaksen an. Ou konprann, a vre di, li obligatwa pou pran vaksen an menm. Kounye a tout jan fò w pran, si w pa pran, w p ap ka mache al nan fann, al kèk ti kote, w p ap ka ale. Kounye a la m oblije pral pran vaksen an, timoun, konsa nou pral filme. Fanatik, kòman nou ye? Kòman nou ye? Baby pran vaksen an deja, wi timoun. Baby pran vaksen an deja li menm. Mande pou mwen, ban m bak wi la. Yeah, Baby pran vaksen an deja li menm timoun, e mwen m pa t ko pran. M pral pran vaksen an la, ou konnen 2 dòz y ap bay. Premye vaksen an m pral pran, dezyèm nan. Baby pral ban m dezyèm vaksen. Baby mennen pran vaksen ki rele Pfizer a, se li yo apwouve isi. So, bal mennen pran li, lè l fin pran l, bal ba li sa Bondye apwouve a tou. Hey! Anmwey! Kounye a kiyès ki bon nan de a la timoun? Sa yo apwouve, sa yo pa apwouve? Kesen, Daddy, say hello. Ya timoun, nou vrèman apresye nou paske nou vrèman apresye fanatik nou yo. E paske menm ke difikilte, m te gentan eksplike nou poukisa m pa ka voye videyo e often, often, men kounye a la menm akoz de nou, nou ankouraje nou timoun, nou oblije ap fè kèk ti efò. Ou konprann? Pou nou wè si nou ta voye. Help you. Non, stay where you at. Sit down. Kounye a la timoun, m ap wè si m a voye videyo. M ta, paske mwen vrèman kontan chak jou m leve pou m wè gen yon moun ki abòne, de gen moun ki abòne, chanèl la e moute l ap moute, pa desann l ap desann. Mwen vrèman apresye sa. E sa vin fè nou gen plis ankourajman, kòm m te di nou, pou m voye videyo pou nou. E n ap retounen la, wi, vaksen an, nou pral pran nan yon lòt kote, paske kote n al nan klinik la, yo di konsa ke yo pa gen vaksen available kote nou sot la la, so nou prale yon lòt kote. Nou prale yon lòt kote la pou n al pran vaksen an. Kote m sot pran vaksen an la, timoun, m sot nan klinik la, yo di konsa ke yo pa available, vaksen an pa, yo pa gen vaksen available la pou kounye a. Ta sanble li fini. Ok, paske anpil moun ap pran, kòm m te di nou deja, anpil moun oblije ap pran, paske menm travay ou, e fòse ou pou pran. Kounye a la menm, yo di konsa ke yo pa gen available la. Yo ba nou yon lòt kote pou n al pran, men se nan yon truck, wi. E pa anndan lopital ap ye, se moun ki la, e ki la pou sa bò lari an, ki nan yon truck, y ap bay li. So, m pral gade pou m wè kòman sa ye, si m ap ka pran, paske m pa vle kite demen si Dye vle pase. Listen, be quiet. M pa vle kite demen si Dye vle pase pou m pa pran vaksen an. Ou konprann li p ap bon pou mwen. M pa vle kite demen si Dye vle pase pou m pa pran vaksen an. E sa k fè m pral pran la. Men e pa tout volonte m pral pran nan non, timoun. Ou konprann? Nou pral yon lòt kote la, ok? Nou pral yon lòt kote. Talè konsa, n ap ale. Ou konprann timoun, m pral montre nou la, wè. Wè truck woz e ble sa, se li menm k ap bay li a la. So nou prale la, n ap pake pou nou ale. Men ni truck sa. Truck ou wè ki jòn e an woz ble a, se li menm k ap bay an vaksen an la. M pral pran la paske m t al lopital la la. M t al lopital la, yo pa, li pa available nan lopital la. So, ou konnen m pa ka pa al pran. M pral pran nan truck la la. Se kote ou wè mete ti umbrella sa la ba, gwo umbrella sa, e la ou prale pou y al pran. Ann al avè mwen. Pou nou wè kòman sa pral ye. Ok, timoun. It's fine. Can I have your please? Yeah. N N N O R K U. You want the Pfizer, right? No, M O R. M O R. Oh, sorry, sorry. Sorry. Y ap pran non m la, y ap ban m vaksen an la. So, m ap montre nou. Sorry, I'll take It's the same thing over there too, right? Yeah. So, Hein, follow you? Yeah. Yeah. Yeah, I brought my son. I wanna take it also. Okay, okay. I'll take it. Do you have a ID for him? No, he's 13. I have my ID. Do you have a school ID or some insurance card or something? I have to ask him. Yeah, I have his insurance card number. Ready? Kounye a timoun, mwen anndan la, la m pral pran vaksen an la, so mwen deja anndan, m fè tout pwosesis yo deja. How you say your first name? N E. Okay. This is the correct email. I want you to get the email, okay? Yes. Correct? Yes. Everything? Okay. You ready? Which arm would you prefer? Oh, I have to. Yeah. You right-handed? You write with your right I'm hand? Left. Left? So let's do right, okay? Vaksen bon, la. It's good. La bon. Ouy, Jezi. Oh, timoun, m pral pran vaksen, m pral pike moun la. It's quick, it's quick. Hold on, let me take off. Breathe, take a deep breath. You don't have any water, I can take off. Okay, let's do it. Let me close my eyes. Give me the machine now. Stay still, stay still. Oh, Sispann mouvman, man. Ooh, that's it. Oh, see, it's done. Yes, cut it. You see this? Get this. Thank you. All right. Okay. Look, she's so nervous she done left her bag. I left my bag, right? Ok, timoun, m gentan pran vaksen an la. M pran vaksen an deja la, kounye a yo pral fè an kat la pou mwen, pou m kapab bay nan travay mwen, m ka gen kat vaksen. M still anndan, timoun, still anndan la, m ap pran kat la. Oh, Check this and make sure it's right. Oh. Okay, it's your name. What do you say for this? Oh, check everything? Yeah, check everything. Timoun, m still anndan, m ap gade si tout bagay ok nan kat la yo ban mwen an. Everything is okay. Okay, okay. Oh, that's it? Have a good day, okay? Oh, thank you. Ok, timoun, mwen gentan fin pran vaksen an kòm m te montre nou deja. M pa santi anyen, li pa brile. But, yeah, mwen, li pa brile timoun, mwen pran vaksen an la, men, m pa santi anyen la pou kounya la, non. M pa santi anyen la, m pa konn si estrès, m gon ti tèt fè mal k ap vin la tou piti, m pa konn si estrès, men m pa tèlman santi anyen. M pa santi anyen, m pran vaksen an, but n ap swiv pou m wè. Mèsi a tout moun ki te avèk nou. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa, ki pral gade videyo sa. Mèsi deja avèk ou. Ki toujou kite yon grenn abòne pou nou, ki kite yon mesaj. Nou di mèsi avèk ou. Apre sa, timoun, pase bòn jounen, pase bòn nwi. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Avan nou ale, n ap filme Babi, Babi di nou babay. M panse nou welcome mwen back nan show a la wi. M al lage videyo sou nou. M kontan wè nou. M kontan wè nou. Ba yo al pare prank pou mwen. Ba la pral mele wi la timoun. Ok timoun, Babi di nou konsa l kontan wè nou la. E konsa videyo a li te kòmanse. Se konsa l ap fini. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Babay tout moun, a la pwochèn. Babay. Mwa tout moun.